N ap kontinye Diane Timoun 2000 sou Media Vision e jan nou ka wè l, mwen akote yon gwo bout tonton aktè. Mwen ansanm avèk Bicha. Bicha, bonswa. Ebyen, nou la, bonswa! M kontan wè nou! Se sediksyon l ye! Nou menm tou nou kontan wè w. E pale nou enpe de eksperyans sa ke w fè nan Dangereux Séduction. Gade gwo bagay! Gade sa pi rèd ke eksperyans I love you Anne ak You love you Anne nan. Paske la, m fè eksperyans avèk yon Magdi, yon Blondedy Ferdinand ke se pou la premyè fwa m wè manzè rèd konsa. Darline Desca, m pa t konnen l te ka jwe byen konsa. Rigolo, gade Magdi, se gade, se Denzel Washington ayisyen pa nou. Ki mesaj ou panse piblik pa m nan ka tire de fim sa sitou? Ebyen, ki sakrifis yon papa kapab fè lè lakay pa bon pou l ba lakay manje? Bon, sa w panse jodi an la de fim ayisyen an k ap mouri? E li p ap mouri. Li an koma, se vre. Men li p ap mouri paske talan an li deja nan anndan chak grenn Ayisyen. Donk nou jis bezwen de moun ki pou fè sa ke yo gen pou yo fè, moun ki nan plas yo a, reyalizatè, pwodiktè, leta, etsetera. Bon, nou p ap kenbe w twòp, e se te yon ti pale tou kout ke nou t ap fè. Deja nou di w mèsi pou bon travay sa ke w ap fè nan fim ayisyen, epi n espere ke piblik la ap jwenn yon bèl bagay nan fim sa. E redi l ankò, dènye. Nou espere ke piblik sa ap jwenn yon bèl bagay, e sitou, nou mete l yon 14 fevriye, byen si. Gade, anpil lanmou, anpil lanmou, anpil lanmou, anpil lanmou. Se sa m t ap di. Dakò, mèsi.